Kòm mesaj la p ap ka ale jan m ta dwe ale la, m pase dirèkteman, byen dwat. Konbyen tan ou genyen depi w kwè nan Kris? Bondye beni w. Èske w santi vi w ap mennen an se yon vi bebe li ye toujou? Bondye beni w wi. Paske gen moun, an depi de konbyen ane yo genyen, an depi de anpil bagay ki fèt devan yo, sètadi sa Bondye, kòman Bondye pase avèk lòt moun devan yo, yo toujou ap mennen yon vi tankou yon bebe. Bondye beni w wi. Fòk gen moun k ap leve kiyè met nan bouch yo. Fòk yo ba yo yon ti lèt ki pa twò fò. Paske w konn bebe a, e 6 mwa yo di men ki lèt li ka bwè, 1 an men ki lèt li ka bwè, li pa ka bwè nenpòt lèt. Sètadi menm lèt y ap ba li a, yo pa dwe ba l nenpòt lèt. Paske kretyen sa se yon kretyen ki frajil. Bondye beni w. Èske w wè vi w se vi yon bebe? Jan nou di a, nou p ap ka fè detay yo jan n ta dwe fè yo a, men m t ap renmen pou m di w, gen plis ke sali a. Bondye beni w. Se pa sèlman sove, men gen plis ke sove. Lè n vin kay Bondye, se vre premye objektif la se sove, men apre n fin sove, nou gen entimite nou dwe gen ak Bondye. Bondye beni w. Èske w santi w ap mennen yon vi entim avèk Bondye? Bon, an de mo, èske w konn sa?